Chers amis auditeurs, prions Yahweh. Sa sainteté Yahweh, nous sommes préparés pour te parler cordialement. Pourtant, nous ne nourrissons pas du désir de l'accomplir sans jouir du privilège d'évoquer l'influence de ton petit agneau, produisant son ingérence entre toi, le seul savant, et nous autres des simples d'esprit. Merci, Yah, d'avoir fait de lui un médiateur qualifié, à même de te porter à remettre les péchés que nous avons commis par inadvertance. En ce sens, ton Saint-Esprit affirme qu'il est notre Rédempteur, celui qui nous a libérés de la condamnation de la mort éternelle au moyen de son sang précieux. Effectivement, Yah, nous comprenons qu'il se laissait immoler par les bourreaux d'alors en vue de nous confier à son Père comme un royaume lorsque la dernière trompette sera sonnée. C'est par le bien de ta science que nous sommes arrivés à en être convaincus. Yah, il existe tellement de choses pour lesquelles il y a lieu de te remercier. Même si nous prenions toutes les minutes que contient le programme du jour, nous n'en finirions pas à te les détailler. De grâce, permets-nous de te remercier d'avoir pris tout ton temps pour nous munir de ta science immense qui nous charme tant en ce siècle. Tu l'avais constituée, Yah, dans l'intention d'attirer les regards de toutes celles et de tous ceux qui brûlent du désir d'être sauvés. Entre autres, Yah, tu as déjà scruté notre cœur. Tu as pu découvrir que nous concevons l'idée de commencer à parler à nos auditeurs de la beauté de ton immense savoir, mise en veilleuse par des coquins qui s'en servent maladroitement pour s'enrichir. Quant à ceux et à celles qui décident d'étudier ta science selon les méthodes que tu as toi-même mises à l'existence, nous te demandons de les encourager à s'y adonner complètement. Ainsi donc, ils seront à l'avenir capables d'être utiles à leurs semblables. Au nom de ton Fils Jésus-Christ, nous t'en prions. Amen. Chers amis, nou kontan dèske nou genyen frè Fred avèk nou. Ou konnen se youn nan kolaboratè ke nou genyen ki sensè e k ap etidye la parole de Dieu ansanm avèk nou menm. Li renmen syans la tankou jan ou wè m renmen l nan. Gen moun k ap mande m kote frè Fred? M oblije di frè Fred, jodi a, fò w vin salye moun yo pou yo pa wè ke genlè w abandone syans la, ou tonbe nan charabya. Oditè, oditris de Radio Commerciale, chers internautes, nou salye nou tout. Ou pa tande nou, se pa mawon nou mawon, men tèlman gen bèt m kache pou m etidye. E kòmsi m ta di w, si w ta tande m, se yon kasur k ap genyen, paske syans lan tèlman pwofond, predikatè nou ap fè rechèch, nou menm n ap bat bèt nou. Se sa k fè ou pa tande nou menm. Menm jan Pòl te di, J'ai planté, Apollos a arrosé, et le Seigneur fait croître. Se sa nou menm nou fè. Frè la ap plante, mwen menm m ap awoze, e le Seigneur li menm ap fè kwat. Se sa k fè ou pa tande nou nan radyo a, men nou bèl e byen toujou la, n ap etidye pour le bien du monde e prensipalman peyi nou Ayiti. Mèsi, nou la. Tout moun ki renmen nou yo, tout sa menm ki pa renmen nou yo, n ap toujou etidye pou nou desiye ou retire lakin ke nou genyen teyolojikman. Mèsi, se te Fred. Nou renmen nou tou e n ap priye Dye nan nou menm nou ka ajoute. Paske Dye di sa, À moi dans cette ville-ci, j'ai un peuple nombreux. Li pa gen tout, men l gen yon pèp nonbre nan vil la. Merci beaucoup et bonne audition. Nou pral etidye avèk frè nou ke nou renmen anpil e ki ap etidye, ki fè anpil sakrifis, ki pa dòmi pou l etidye, alò ke gen yon seri de moun se nan dòmi yo jwenn bagay pou yo di. Enben, ki bagay? Charabya. Nou menm nou p ap di charabya paske nou konnen se nan yon syans ke nou ye. Science n'est réservée qu'aux scientifiques. Merci beaucoup. Mèsi frè Fred pou bèl entèvansyon sa ke w fè pou nou menm. Nou kontan de ce que nou kapab ansanm jodi a pou nou kòmanse dekode Women 11 33. Women 11 33. Sonje byen, nou menm nou di, Women pasaj 11, paragraf 33. Lesentespri te itilize lalang grèk sou plim Pòl, sa vle di Pòl te ekri an grèk, men se Lesentespri ki te ekri.